Jan ke nou konnen l, 16 me, OIM ap lage randevou regwoupman familyal la. E nou te anonse sa kote ke nou te pran kèlke moun mete nan lis. Si ke non w nan lis la, sonje ke 16 me a se randevou nou pral pran. OIM ap lage li kapab kite l fè 16, 17, jiska 18, depandamman de jan moun ap pran randevou. Dakò? Kounya, sa ki enpòtan la pou m fè nou konnen, ou menm ki konnen w nan lis sa, nan moman sa yo ou ka kite mesaj pou nou, nou pa reponn ou. Men ou mèt ret trankil, se pou ou n ap travay. Imedyatman ke nou fin pran tout randevou, n ap antre an kontak avèk chak grenn kliyan, n ap di nou pran tan randevou pou ou, nou pran tan randevou pou ou, se konsa. Wi. E pa fè tèt cho, depi ke w nan lis la, pa fè tèt cho, imedyatman, e nou pran randevou sa, n ap rantre an kontak avè w, swa n antre an kontak avè w nan jou k ap 17, ou dimwens nan jou k ap 18. Dakò? Lè sa OIM ap lage randevou a, se anpil trankilite. Dakò? Bon! E jan ke nou di w la, jodi a se dènye jou ke n ap pran moun. Ou menm ki poko antre nan lis sa, ou kapab rantre an kontak avè nou la depi kounya, nan +55 15 99 14 9 21 03. Se nan nimewo sa w ap rantre an kontak avè nou jis pou plis enfo, pou kapab rantre nan lis sa. Sonje ke moun k ap nan lis sa se moun ki peye avan. Dakò? Jan nou te anonse l nou p ap pran anpil moun, men jodi a deja se dènye jou ke n ap pran moun apre sa pati bò zòn 15 yo, nou p ap pran moun ankò mete nan lis sa. Lè sa se aranjman n ap fè pou ke n kapab eseye pran randevou moun yo. E dezyèmman, ou menm ki ta vle fè yon transfè, sonje ke nan Max Agency, nou fè transfè, MonCash, voye minit Ayiti. Ou kapab rantre an kontak avè nou dirèkteman nan nimewo sa ke nou fèk pase a la, jis pou nou fè yon transfè pou ou. E anplis osi, si ke ou gen viza Brezil nan men nou, nou gen yon vòl 22 me a la, se ke vòl sa nou deja pa gen plas. Ou kapab rantre an kontak avè nou pou pwochen vòl ke n ap genyen an. Paske plas yo limite. Nou kapab rantre an kontak avè nou pou nou gentan fè rezèvasyon pa nou an, jis pou nou youn pa dòmi deyò. Sonje ke anbasad la bay pli anpil randevou la nan moman ke m ap pale avè w la la.